Paske sèks lan li menm se kote l ap dous, w ap dous. Donk fòk de moun yo akò pou yo fè l. Nan yon relasyon, gen jou kapab ekstraòdinè, tout bagay ale mye, tout bagay ale trè byen. Men, nou konnen tou gen de jou tout bagay dejenere kote ke li enkontwolab, youn pa ka sipòte lòt, tout bagay yo gaye. Men lè sa a, fòk de moun sa yo, yo kapab mete tèt yo ansanm pou yo chita, pou yo kapab pale, pou yo konnen kisa ki koz tèl bagay pa ka ale mye, kisa yo dwe fè e kòman pou yo frennen sa. E si toutfwa ou gade w nan yon relasyon kote ke moun nan ap fòse w fè sa ou pa ta dwe fè, fè atansyon. Ou dwe pran yon ti tan pou reflechi, pou kapab analize, konnen kisa w dwe fè nan relasyon sa. Nimewo 1, se pa kite moun kontwole w. Kòman? M panse ke w pral di, kòman sa pa kite moun kontwole w? Ann pran yon egzanp. Ou ka ap sòti, moun nan mande w kote w prale, kisa w pral regle e kilè w ap rantre. Sa se yon bagay ki trè senp, paske tout bagay merite yon eksplikasyon. Men konsa tou, fòk li fèt avèk respè, avèk sajès. Depi ke w fin di moun nan men ki kote w prale, men kisa w pral fè, men a kilè w ap rantre, evite bay twòp detay, paske fòk moun sa, li gen yon sètèn konfyans ke l fè w avèk yon nivo, epi yon sètèn respè ke li genyen pou ou, pou l konnen ke si w ansanm avè l, se paske ou vle avè l. Ou te ka avèk yon lòt moun, ou te ka nan bra yon lòt moun, ou te ka, se pa pandan w avè l lan pou w tou pran plezi pou w ap sòti avèk yon lòt moun. Men fòk nou evite tou pou nou kapab, pou nou pa bay manti. Dezyèm pwen n ap wè jodi a ki se jalouzi san jistifikasyon. Nou wè anpil fwa, yon moun nan toujou panse lòt la ap ba l manti. Kèlkeswa fason w ta eksplike l, men ki kote w te ye, men kisa w t ap fè, men poukisa w di tèl bagay, li toujou met nan tèt li, se manti w ap fè, se ke sa w ap eksplike l la se yon fab ke l ye. E si nou pa pran byen kote ke pou nou youn konprann lòt, ebyen youn ka rive fè vyolans sou lòt. Twazyèm bagay la, y ap tann ou chanje. Se ke depi w renmen moun nan, ou antame yon relasyon ansanm avè l, se ke ou aksepte l jan l ye a. Fòk ou evite ke w pral di ou pral chanje moun sa, oubyen ke moun sa ou pral chanje pou li. Paske chak moun yo inik. Katriyèm bagay la ki se evite vye diskisyon. Gen diskisyon ki nòmal pou w antame nan relasyon an, paske nou dwe pale. Men konsa tou gen diskisyon ke ou pa dwe antame depi ou sispèk ke sa ka fè diskisyon kote ke pral gen pale fò, youn ap di lòt vye pawòl, fò n evite sa, paske youn kapab pote, fè vyolans sou yon lòt. Senkyèm bagay lan, ki se manti. Nou konnen yon manti nan yon relasyon se pi gwo pwazon ki te ka egziste. Depi ke yon relasyon kote ke ki gen konfyans, dès ke w kòmanse bay manti, w ap bay manti yon jou, w ap bay manti apredmen, pa bliye ke un mensonge entraîne un autre mensonge. Pandan ke w kontinye ap bay manti, ou p ap janm sispann bay manti, yon jou ke y ap vin kenbe w, ebyen relasyon sa li menm l ap brize. Sizyèm bagay la, pa gen sipò pou dezi ak rèv. Dès ke w nan yon relasyon kote ke w wè moun nan, li pa pran dezi w yo, sa ke rèv ou yo, kisa w gen pou fè yo, li pa pran yo a kè, se ke moun sa fè w reflechi. A chak fwa w ta eseye ale vè lavan, e kisa k pase, moun sa li menm, l ap rale w fè bak, paske li pa genyen dezi pou rèv ou yo. Setyèm bagay la ki se sèlman fè sèks, ok. Sèks la li menm, li se yon bagay kote ke ki rantre nan relasyon an. Men se pa li menm ki baz lan. Menm jan ke w planifye ansanm avèk moun nan, ou di nou prale nan pisin, nou prale nan plaj, de moun nou kote ke nou aksepte pou nou ale tèl bagay. Sèks lan se konsa li ye tou. Si ke mwen pa aksepte, w ap fòse m la, ou fè kadejak sou mwen, ou fè vyolans sou mwen. Donk, sèks lan, se nou tou lè de moun yo ki pou mete nou akò pou nou fè l. Men fòk ou pa fòse moun nan fè l si ke lespri l pa disponib, lespri l pa anpè. Paske sèks lan li menm se kote l ap dous, w ap dous. Donk fòk de moun yo akò pou yo fè l. Ebyen, se te ti konsèy sa m te pote pou nou jodi a. Si ke ou swiv ti konsèy sa yo, m espere ke w ap gen yon relasyon.